Mwen te vle, nan non pèsonèl mwen, nan non tout Molirèg ki reyini kominote Gresye, Leyogàn, Grangwav, Tigwav, Miragwàn, Lagonav, di on gran mèsi a tout zanmi kanmarad ki te fè deplasman la jounen jodi an. Fè nou di w ke ou menm oditris, ou menm oditè, entènot k ap swiv kokennchenn evènman sa nan simityè Leyogàn nan, se pou nou di w se nan fen evènman an nou ye la a. Paske depi midi sonnen, nou te gen plizyè santèn de moun ki te gentan reyini la, mase la, vin an premyè lòj pote plent devan bawon kont Jovenel Moïse a zway li yo k ap bwè san pèp la, k ap manje pèp la. Jovenel Moïse avèk gang li yo manje avoka, yo touye batonye, yo tiye etidyan, yo touye pwofesè, yo touye elèv lekòl. Avèk Jovenel Moïse, peyi nou l ap vejete nan mizè kwonik, nan mizè abjèk. Se sa k fè ke w ap wè, kantite moun ki te gen la toutalè a, yo pa t ka tann nou, paske yo te vle a midi sonnen pou yo te vin pale avèk bawon, pou bawon kapab presipite depa enjenyè a le pli vit ke posib. 7 fevriye 2021, se dat sa konstitisyon an di pou Jovenel Moïse kite pouvwa a. Men nou rann nou kont pou jan misye kòmanse ap manje moun la, si n kite misye tann 7 fevriye 2021, misye ap fin manje tout moun ki nan peyi a. Ebyen se poutèt sa, Molirèg jounen jodi an, ebyen devan bawon, nan lakou simityè Leyogàn, e tout lòt moun ki te gentan vin deja yo, ki te gentan vin wè bawon deja nou di yo mèsi felisitasyon. Men bawon, fè m di w nou gen yon lòt plan B wi. Nou konnen w ap voye misye ale pou nou avan 7 fevriye 2021. Men, si toutfwa gen yon ti reta tou piti, nou menm Molirèg ki detèmine, nou menm ki ede de sektè demokratik e popilè, nou menm ki ede tou de KADOA, Kolektif ansyen depite, ebyen de lopozisyon, nou menm ki ede e asiste tou pa tout fòs demokratik ki genyen nan peyi a e nan dyaspora a, ebyen nou di ke si bawon ou pa voye misye ale pou nou nan jou k ap vini yo, nan 8 jou, nou pa gen chwa, nou pral oblije kounye a reyini tout pastè yo, n ap reyini pè yo, bawon. N ap oblije voye misye ale. E bawon nou kwè w ap gentan voye misye ale byen a. Si ta gen yon ti reta, tout pastè, tout pè, nou tout pral reyini nan jèn de priyè pou nou voye Jovenel Moïse ale. Nou di mèsi a tout laprès ki la, près pale, ekri, televize, ki te gentan, ebyen la depi vè zòn 11 è edmi, ki te gentan filme e fè entèvyou avèk premye gwoup moun ki te la yo. Nou di yo mèsi pou sa, e nou di yo mèsi pou pasyans yo, du fèt ke yo rete tann lòt gwoup sa a. Men fè n di w a 3 zè aprè midi an la, bagay la pral pi rèd, sa m pa t vle li t pral rive, paske gon bann gangan, yon bann manbo yo di yo pral met bann sanprèl yo deyò, 3 zè, Genlè se tout nan nwit bawon yap nan mouda w la jodi a pou yo chofe w pou nou voye enjenyè a ale! Enjenyè a ale! Ale w prale!